Gwo tansyon nan mond lan pa rapò ak yon maladi ki mete tèt li deyò la, s on bagay tèt chaje. Bonswa tout moun, bonswa konpatriyòt mwen yo, kòman nou ye? Mwen pral ba w detay kòman maladi sa rele. Si tout fwa ke w gen maladi sa, ki sentòm w ap resanti lakay ou e kòman w ka atrape maladi sa. Maladi sa, li rele varyòl senj. Maladi sa kòmanse parèt tèt li zanmi pa m nan plizyè peyi Ewop la, o kòmansman mwa me 2022 a. Nou genyen Espany, Itali, Angletè e Lafrans. Maladi sa gentan mete tèt li deyò, anpil moun gentan frape pa maladi sa ki rele varyòl senj lan. Mwen pa vle ke nou konfondre maladi varyòl senj lan ak epidemi varyòl ke nou konnen lontan. Maladi sa, s on maladi ki sòti lakay bèt yo, ki transmèt ak moun. Kòman ke w kapab pran maladi sa? Maladi sa fèt de fwotman moun ak moun, ou kapab touche vètman moun nan, ou kapab bwè dlo nan yon gode yon moun ki gen varyòl senj lan, ou bwè dlo nan menm gode sa tou, sa ka koz ou atrape maladi varyòl senj lan. Si moun nan mete yon rad, li gen maladi varyòl senj lan, ou pran menm rad sa ou mete sou ou, oubyen kèlkeswa sa ke l touche, ou menm ou touche l tou, gen posibilite pou transmisyon viris la li menm li rive jwenn ou. Lè ke ou enfekte pa varyòl senj lan, kisa ke w kapab resanti lakay ou? Ou kapab santi gwo tèt fè mal akonpanye avèk fyèv. Ou kapab gen tous. Ou kapab gen glann nan gòj. Ou kapab gen boul leve sou kò w, nan zansiv ou. Ou kapab santi anpil fatig zanmi pa m pa rapò si tout fwa ke maladi sa a li ta antre sou ou. Nou sipoze rete vijilan pa rapò ak maladi sa a ki mete tèt li deyò, ki kapab mete lavi yon pakèt moun an danje. Zanmi m, rete vijilan, paske maladi sa a fèk parèt tèt li nan mwa me a, sa vle di ke maladi sa pako pran mond lan. Si tout fwa ke nan peyi Ewop yo maladi sa kòmanse ap pran plizyè peyi e moun k ap vwayaje ki ta enfekte pa maladi sa k ap moute avyon, k ap travèse nan lòt peyi, ebyen moun nan li menm tou li kapab pote nòmalman viris la lakay bay yon pakèt lòt moun. Ou menm ki santi tous, ou menm ki santi fyèv, tous, ou menm ki gen grann nan zansiv ou, nan lang ou, sou tout kò w zanmi pa m, se degaje w, gade pou wè si w ka wè yon doktè pi vit ke posib. Ou menm ki santi fatig san rete e ou menm k ap touse san rete, pa neglije wè yon doktè pi vit ke posib pou konnen èske ou enfekte pa varyòl senj lan oubyen s on lòt maladi ke w genyen lakay ou. Paske maladi sa a, zanmi pa m, lè l rive sou ou, lè l frape timoun, m pa kache di w, bagay la pral grav e bagay la pral egzajere. Maladi sa konsa tou li kapab epapiye nan mond lan, paske moun ki genyen l lan li kapab devlope lakay li aprè 5 jou a 21 jou. Pa neglije pataje ti videyo sa pou pwoteje yon lòt ki pa ko konnen aparisyon maladi sa ki ap frape mond lan. Trè pridan ak ou menm, paske maladi sa li fèk mete tèt li deyò. Ou pa konn ki moun ki enfekte ki pral ba ou l, ebyen zanmi pa m fè anpil pridans pou kapab pwoteje yon lòt. Ou menm zanmi pa m, lè w fè mesaj la pase anpil moun ap pwoteje tèt yo, si tout fwa ke yo pa t konnen si maladi sa mete tèt li deyò pli presizeman nan plizyè peyi an Ewop la. Kenbe fèm pa lage, one love tout moun.